kote nou pral prale? E pou nou pral rele nou sou sa? Sa pase pou nou, chita nou sou sa. Kite m pran ti. Monchè, chita paske la nou gen bagay lekòl la ki trè enpòtan. Ah wè, se jan m di w la wi. Pwoblèm. Sa k pase menm, di m? Ou wè a kilè m vini maten an la? M oblije pa ka rete travay la non, paske patwon an di m konsa, m p ap ka kontinye travay paske travay la yon ti jan an bès, manke travay. Ou konn jan travay la la wi. Sa w di la, bro? Epi bagay serye, sa w di la? Bagay serye, ou konnen m pa konn mal, ou pa fè nenpòt blag chè. Ah wi. Ah wè. Non, baby, mwen menm m pa dekouraje non, m gon patnè m la m pral tcheke l la pou konnen. M pral kontinye chache paske vrèman vre ou konnen nan maladi bagay kowona sa fè m anpil moun pèdi djòb la, m pa sanzave prèske ay men mwen menm tou m pa t konnen. Paske yon bagay ki prèske rive san avètisman. Paske moun just annik rive, ou konnen kamyon m kondi a, m pa konnen sa k pase. Travay la anpil genlè pa gen vwayaj pou kamyon pandan semèn nan. Bagay yo vin yon ti jan lèd. Paske m konnen si pa gen travay nan kamyon ou oblije chita. Men wè pase pou y ap peye m pandan m chita. Sa vin twouve sa yon ti jan bizar. Men misye di m konsa l ap rele m ankò imedyatman tout bagay yo vin pran li ankò, l ap rele m tousuit. M jere sa men Bondye konnen men m p ap kontinye pandan setan di l ap rele m nan m p ap kontinye, m ap chita paske tan m pa imajine m. Yo p ap rele m vre non. Moun sa toujou di y ap rele w. Mwen lè m vin la m konn se yon pwoblèm mwen genyen baby. Wi nan tou wè sa yo pa revoke lòt zanmi m nan non. Ah wi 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 kounya la m gen yon patnè m nan pral tcheke l la. E misye te misye menm k ap travay nan konpayi m pa konnen m pral tcheke misye. Men m pa konnen kòman sa ap ye. Ay ou konnen m pa ka ret chita mwen kay la pral rive sou nou fò nou manje. Nou konn afè nou. Oh non wi fò non fò ou konnen madanm mwen trè fò madanm mwen trè fò. Se sa. Ou konnen sa. Men kanmenm Bondye konnen cheri. Bondye konnen. Mwen menm m ap chèche yon travay depi m jwenn tou m prale. Depi nou lontan, imajine w si nou chita la, kay pral rive sou nou menm. M konnen w fanm pa ou pap kite mari w kote nan Oh, pa di sa. Wi cheri, men pwoblèm. Epi kote w ta pral ou bèl konsa manman. Èske m ta pral lakay sa w pral chik konsa. M ta pral rele w pandan m pran telefòn nan. Wi, ou imajine. Wi, ou konnen a kilè ke granm maten sa, tout al fè manje granm maten sa la. Mesye, w ap toujou, w ap toujou sòti ak nèg sa? Wi, m ap rete. Kounya a, kè m pa kontan ankò, non. Menm kè m ap ri, men kè m pa kontan. Men cheri, lavi pa fini, sa pa vle di pou n dekouraje. N ap still toujou kontinye kouri, se yon mwayen. Bondye ap toujou ban n fòs pou n avanse, paske kanmenm e Bondye ki te ban nou travay la, ap toujou ka ban nou lòt travay ankò. Ok, m konnen madanm mwen p ap lage m, m ap toujou la ansanm avè l. M pa enkyè pa sa. Jamè. Ah wi, sa di. Fòk nou lite pou sa. Fòk nou lite pou sa, m pa wè sa pa pati ankò. Ah, solèy la tèlman cho deyò. Monchè non, m pa soti nan solèy sa. M ta soti, men jan w la, m pa pral ankò. Ah wi, non, sa. Bon, ale. Ah, men w ap rele nan telefòn, w ap fè l konnen w ta prale, epi w pa vini ankò. Non, monchè, m prale, m ap pase. Ale. Dakò. Mesye, wè la, m sou plas la jodi a, bagay la tris pou mwen, sa fè m mal, m wont wi. Cheri, pa poze wont, kisa w wont la? Men cheri, pa bliye, imajine, lontan lè m te konn vin sou plas la la, m te toujou konn achte ti krèm bagay sa yo. Jodi a menm youn nou pa ka achte pou nou menm mesye a di nou ta pran. Se vre wi. Kounye a menm youn nou pa ka achte pou nou ale non. Tèlman bagay la waw nan men nou. Lavi a se konsa. Wè yon jou w ap vin la gade m pa kwè la nan vil la. Men jounen jodi a si w pa ka, imajine madanm ou mye kòman kè si m avè w nan byen fò m avè w nan mal. Sa se sote m anpil paske nan moman sa la bagay yo vrèman pa fasil nan men nou. Men m konnen Bondye ap fè n jwenn opòtinite a pou n avanse. Paske m te pale ansanm avèk yon patnè m, e Ronald. E m gen kèlke jou m pa wè misye, epi m te wè m kwaze misye la, misye fè m konnen nan travay li, nan konpayi kote l ap travay la. Li pwomèt mwen ke l ap fè djèk pou mwen, nenpòt sa k genyen, l ap fè m konnen. Wi cheri, jan w di la, misye di m l ap tcheke tout bagay pou mwen, l ap wè kijan l ka jere. Ebyen cheri, si l di w, si l di w konsa l ap chache yon bagay, yon travay pou ou. Se pa kòm ou gen espwa cheri, ou pa bezwen enkyete w. Lavi a pa anpil bwèt. Antoulèka ou ka kite travay sa la, kounye a ou jwenn yon travay ki pi bon, ki pi, konprann, ki ede nou plis. Yeah. Donk, m ap chache, ata mwen menm m ap chache youn tou, imajine m pa ka chita. Wi, m konnen sa, menm lè m pa dwe al travay la. Ah, pa di sa. Ou konnen m toujou vle w la. Ou va sipòte m nan lòt bagay yo, paske ou ede m anpil. Ay, defwa lè m sot travay, m toujou jwenn kay la kòrèk. Monchè, ou konn madanm ou pap la. Bagay sa yo, wi, m konn sa, se enpòtan. Men kanmenm, ou konnen, se sa ki enpòtan nan lavi a, wi. Jiskaprezan, ou fè kè m kontan. Ou pa janm al plenyen afè ka vwazinay, vwazinay pa janm konn afè nou. Toujou soti nan lari, nou toujou, kè nou toujou kontan, nou toujou demontre menm jwa ke n te genyen lontan. Oh, mwen montre moun afè w. Mwen montre vwazinay afè w, menm ke w pa t genyen, se pou w montre ke kè w kontan. Se sa. Lè nou te genyen kè nou te kontan, kounye a nou pa ka montre ke nou fache. Egzakteman. E sa ki enpòtan nan lavi, e sa k fè m p ap janm dekouraje avè w. Dayè w konnen se yon travay. Pou m kontinye rete. Wè, wè chak kote m pase, m ap fè lwanj pou ou, m gon bon madanm fyè, w konprann. Sa vrèman fè kè m kontan. Sa mete m alèz. Kote ke m wè vwazinay p ap gade m sou kote. E Bondye pou nou tou, m te deja pa t renmen achte afè moun kredi. Ou wè lè n genyen an, si yon pen avèk dlo sikre nou ka bwè, ou wè nou achte l, nou bwè l ansanm, pase pou n al fè kredi kay vwazinay. Sa trè enpòtan. Se lè moun ap vin devan pòt vin joure. E bagay nou pè wi. Ou konnen depi lontan. Ey, depi lè n ansanm, nou poko janm fè yon bagay konsa non. Mwen menm frè m, kote m pral ak bagay sa? Ah, ou ban m, sa vrèman ban m kè kontan ansanm avè w. Ou tande yo panse mal de nou, menm ke nou malere n ap rete konsa. Jodi a nou pa gen, demen si nou ka gen plis toujou. Men wi, se sa k lavi a. Ah, ou konnen nan lavi a gen anpil moun ki pa konprann sa. Gen anpil moun nan moman yo di yo nan difikilte, yo pa konnen pou yo reziste, paske yo pa konn kijan demen si yo l ap ye pou yo. Yo toujou al fè tenten, epi aprè, pi devan yo di, ah, si m te konnen m te rete tann, gade kounya. Si m te konnen m te tann entèl. Egzat, egzat. Men kounya gade sa k rive, bagay sa yo. Men, m pa janm, ni mwen, ni ou, nou toujou kenbe yè sa. Menm manman nou, tout bagay sa, demontre nou se egzakteman de moun ki ansanm. Sa vrèman bon. Pase kounya la gade, a gon bèl ti van la. Ay wi, la byen bèl, m byen renmen l wi. Ti pyebwa. Apre la m toujou mennen w. Lè m pase yon ti tan e pa kote moun ap fè bri nan tèt ou. Oh. La bon. Depi yon kote moun ap fè bri, sa ap fè bri nan tèt ou. Fin pa yon kote pou met kò. Aprè m oblije wè e la defwa n vini pou n poze. Defwa n kouche lakay la, vwazinay yo ap fè bri avèk mizik yo, detounen n kanmenm. Lè n vin la, n pase yon ti moman, nou plis panse, nou pi rilaks ansanm, ou konprann. Ti van natirèl sa yo vrèman bon. Sa vrèman enpòtan. Pa panse nan pwoblèm, dja kounya n ap panse ke lavi nou, dja kounya n ap pral kòmanse dèyè ankò tout bagay. Wè, non men cheri, ann fon ti rive pi devan, ann fon ti mache kanmenm, nou pa ka chita la twòp non. Ay.